Li toujou bon, menm lè nou konnen yon moun renmen nou, menm lè nou konnen n ap jwi de yon bagay ke moun nan ban nou gratis, nou pa oblije abize l paske nou jwenn li gratis. Okontrè, nou, mwen menm avè w pa merite lagras. M te ka abandone deja, m se jèn tou. Men, mwen, a chak fwa ke m raple m de sakrifis Jezi fè pou mwen, m pa ka fè bak. E m vin sonje ke efò yo pa depann de mwen. Sakrifis la gentan fèt yn fwa pou tout. M pa pral goumen pou m sove, paske Jezi gentan ban m le salut. Men kounye a mwen menm, se pa paske m konnen m deja sove pou m mennen vi m nenpòt kòman. Mwen oblije pouswiv la sanctification. Jere gras Bondye fò kado a, ok. C'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de nous, mais c'est le don de Dieu. Pandan ke m ap jwi gras la, m ap jere tou pou mwen pa tonbe nan sa ke m pa ta sipoze tonbe e ke pou mwen pa abize de gras Bondye. Li enpòtan antanke jèn pou nou toujou sonje sa e pou nou kontinye pouswiv e viv lavi nou dan lapè. Jèn, anpil tantasyon, se vre. Anpil bagay, wi se vre. Anpil dezi, nou konnen sa yo. Men, kontinye pouswiv la sanktifikasyon. Kontinye mande Bondye èd li. M konnen men Bondye nan men w. Men w dwe nan men Bondye tou, paske li vle mennen w nan destine w. Li vle mennen w nan wout ke li menm li trase pou ou a. Li vle mennen w nan karyè w, jan m renmen di l, yon bèl karyè, non sèlman ministeryèl e sosyal, ke Bondye prepare pou ou menm. Li vle w fè enpak. Se pa nan jan w ap mennen kò w la ou pral fè enpak, men se jan Bondye pral mete l la, pral mete w nan pozisyon pou w fè enpak. Men w bezwen disponib e dispoze pou sa. Donk, ou bezwen sèlman di wi a lapèl de Dye. Ou bezwen sèlman vini e di Kris mwen ba w lavi mwen. E si w vle w ka toujou fè priyè sa. Senyè Jezi, mwen resevwa w nan vi mwen, mwen ba w lavi mwen, mwen konfese w kòm Senyè e Sovè mwen. Mwen rekonèt ke w te mouri pou mwen, pou peche m yo te ka padone e w resisite. Ebyen, mwen vini ak ou menm, mwen ba w lavi mwen, sois le centre e kondwi lavi mwen. Donk, ou ka fè priyè sa. Ou menm ki vle bay lavi w avèk Kris. Men ou menm ki deja bay lavi w avèk Kris, ou bezwen kontinye jere gras sa. Mennen w nan, mete w nan pozisyon pou Bondye mennen w kote li vle ou ale, li vle ou ale a. Li vle w fè enpak, enben se avèk lèd du Sentespri ke l ban nou kòm konsolatè lan ki kapab ede nou pou l mennen nou vè notre destinée. Plan Bondye deja nou konnen se plan de bonheur, non de destruction, non de malheur. Donk, mete w disponib e dispoze, kontinye pouswiv lapè, kontinye pouswiv la sanctification, la pureté, e konsa w va gen yon bèl karyè nan vi ou. E wi, jan m toujou renmen di l e jan Pòl te di l, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, donk la couronne de gloire m'est réservée. Donk se sa ke w bezwen di à la fin de ta mission. Donk, m panse ke pou yon lòt ankò epizòd, nou va toujou kontinye konseye w e montre w kòman ou ka toujou kontinye jwi jenès ou nan Kris. À la prochaine pou yon pwochèn epizòd. Mèsi.